Bonjou, bonswa, sa pral depann de nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye nou sou chanèl Konekte ansanm avèk Lanmou. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an, m t ap reflechi avèk yon pil kòmsi yon pil ide ki pase nan tèt mwen. Kòmsi m t ap reflechi pou m wè ak kisa ke m t ap lage pou nou. Epi, de kou, sa pase nan lespri m, m di, ban m pale de sa. Kisa pou fè pou kapab fè yon fi pè pèdi w? So, m te fè yon videyo konsa deja wi, men se pa t pou fi, m te fè l pou gason, kisa pou fè pou kapab fè yon gason pè pèdi w. Jeneralman, se toujou mesye ki toujou pè pèdi medam yo, ki toujou pè kòmsi bla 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 bla. Nou konnen nou menm fi nou yon jan kaprisyez, nou yon jan kòmsi nou toujou pi difisil, ok. Jeneralman se sa. Men m pral ba nou tips kisa pou nou fè pou kapab lè ou gen yon fi nan men ou ke ou wè fi an kòmsi ou wè fi an ou pa ka konprann relasyon an, ou renmen fi an, ou pa ta renmen pèdi fi an, ou pa gen kontwòl li, ou pa konn kòmsi ou pa konn sou kisa l kanpe, so m pral ba w tips kisa pou fè pou kapab fè fanm sa ke ou renmen tanto a pou li kapab li menm pè pèdi w. Men avan ke m rive pi lwen, m ap envite w pa bliye ou menm ki fenk ap pase sou chanèl sa, m espere ke videyo sa se rezon ki fè w abòne. Peze ti klòch la, ti bouton wouj ke w wè a, peze kanpay e klòch lan, peze li chak fwa ke m lage yon videyo pou w kapab fè pati de premye moun ki gade videyo m yo. Epi pa bliye like videyo a si ou te renmen l. E mwen di mèsi avèk tout moun ki te abòne sou chanèl la deja, ke m ap travay pou nou, m espere ke chak videyo ke m fè li toujou fè kè nou kontan de jou an jou, ok? E ke mwen renmen nou. E pa bliye al abòne avè m sou Instagram, m ap mete Instagram mwen pou nou kapab al abòne avè m sou Daphne Paul, nou tout konnen se konsa m rele, mwen rele Daphne Paul, ok? Al abòne avè m sou Instagram. Ok, lè ke ou gen yon fi nan men ou, ou nan yon relasyon ke ou pa konprann relasyon sa, ke ou wè fi a yon jan ap mache dwat e goch, ou pa konprann li, ou pa konn sou kisa w kanpe, ke ou vle fè fi sa pè pèdi w, premye sa pou w aprann fè, retire kòmsi sekirite li. Nan sans kòm di lè m retire sekirite li, sa ki fè l kwè nan li menm nan. Tout kwayans ke li te genyen ki fè l konprann ke ou pa ka ale, ke ou pa ka kite l la, retire yo nan men l. Lè m ap di pou retire yo, m pa di konsa pou pran l, pou ap maltrete l, pou ap salopete l, pou ap mache sou li, pou pa pran l pou anyen, pou pa ba l enpòtans, pou pa ba l valè. Non, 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 non. Se pa a sa ke mwen fè referans, ok? Se pa de sa ke m ap pale. Lè m ap di konsa, retire yo nan men l, kòmsi tout sa w te konn ba li gratis yo. San ke l pa pase mizè, san ke li pa soufri. Ou vin fè ke li aprann, kòmsi li aprann e fòse l plis pou l kapab jwenn yo. Se kòmsi se yon timoun kòmsi ki leve tou rich, ki leve, li jwenn paran l gen yon antrepriz, l ap travay nan antrepriz lan. So, li al travay lè l vle, li fè sa l vle, li leve al travay lè l vle. Li pa fè okenn efò, l fè ditou, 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 ditou. Kòmsi, pou l ta bay kòmsi ke sa l ap fè a enpòtan pou li. Nou wè sa m ap di nou la? Li konnen ke yo p ap revoke l. Se paske li konnen yo p ap revoke l ki fè l toujou ap fè sa l ap vle, li toujou fè sa l vle, vin travay lè l vle, fè sa l vle nan travay la, li pa bay travay la ankenn enpòtans paske l konnen ke yo p ap revoke l. Epi, du jour au lendemain ke li pa t rann kont, ebyen se menm jan nan yon relasyon. Nan yon relasyon ke fi a konnen ke ou renmen l anpil, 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 li konnen ke ou p ap kite l, e li menm rive pou l pi lwen pou l panse ke ou p ap janm jwenn yon lòt fanm tankou l nan stil li, nan fason l, ke li bèl anpil, ke li edike, li this, li that, li konnen ke e pa fasil w ap jwenn yon fanm tankou l, ok? Li asire l ke li konnen ke ou p ap janm kite l. Epi, boum, du jour au lendemain, li pa t konnen si papa l te gen yon asosye nan travay la, epi papa l mouri, oubyen yon bagay ki rive papa l, oubyen papa l vann pati pa l la, boum, yo revoke l nan travay la. Se menm jan. Li menm, du jour au lendemain ke l pa t janm atann ke ou menm ou t ap chanje sou li. Li pa t atann ke ou t ap chanje karaktè sou li. Li pa t atann ke ou t ap jwenn yon lòt fi. Se kòmsa. Paske sa k pase, peu importe sa ke li fè w, w ap toujou la pou li. W ap toujou ekri l pou voye ti mesaj yo pou li, hola, kòman ou ye, èske w anfòm, ou manje, ou bwè, ke m renmen w, I love you, te quiero yo. W ap toujou voye yo pou li. Se paske se sou sa ke li kanpe, ki fè w wè li toujou kòmsi li toujou, li pa janm chanje, li toujou rete menm jan. Diferans ki genyen ant ou menm ansanm avèk fi sa, se paske ou menm chak fwa ke w fè yo, ou fè yo avèk kè, ou mande l èske l byen, ou bezwen konnen ke li menm li fè yo kòmsi se yon bagay ki. kòman m te kapab di, ki jeneral, ya, oubyen yon bagay kòmsi li pran, kòmsi tankou pa abitid. Se pa kòmsi vrèman se yon bagay ke li resanti. Ou wè sa ke ou pran, ou fè tounen woutin, kòmsi ou fè pou li chak jou a, ok? Ou ekri l maten, ou ekri l midi, ou ekri l swa, ou toujou bezwen konnen kòman l manje, kòman l dòmi, kòman ke li leve, ou toujou bezwen konn tout sa yo. Si n ap viv nan ansanm nan menm kay, kòmsi ou pran san ou pou okipe ou de li, li menm, li pa bay, kòmsi akoz ke sa vin tounen yon woutin pou ou, ou toujou bezwen konnen kòman l ye, toujou pale ansanm avè l, toujou ekri l chak maten, ou toujou kite dòmi w leswa pou pale ansanm avè l, pou swete l bòn nuit, toujou ap di l yon I love you, yon te quiero. Akoz ke li vin wè sa ke yon woutin li ye, li vin pa ba l enpòtans. Li vin pa ba l enpòtans. Epi, d'un coup, du jour au lendemain, ou nèk rete w stop sa. Ou nèk rete w pa ni ekri l, ou pa ni pale ansanm, ou pa menm mande l kòman, ou dòmi, ou fè kòmsi ou pa t gon moun pou te ekri nan maten, ok? Nou menm fanm, gon bagay ou dwe konnen. Nou renmen ke lè w toujou la, w ap tching, menm lè nou pa renmen sa, ke nou, menm lè nou pa renmen sa, men nou renmen sa. Nou pa renmen sa, nou renmen sa. Ou wè, osito ke w rete la, w ap tching, w ap tching, w ap tching, nou kòmanse kòmsi santi nou fatige ansanm avè w, epi ou menm, du jour au lendemain, ou nèk koupe kab lan. Ou pa fè l ankò, sa ba nou pwoblèm, ok? Sa ba nou pwoblèm. N ap kòmanse poze tèt nou kesyon, sa k ap pase? N ap kòmanse poze tèt nou kesyon, sa k ap pase kounye a, w ap wè sa ke ou te konn fè a. Ou wè ke nou pa t bay enpòtans lan, w ap wè se li menm kounye a nou pral fè kounye a la. So, sa se youn nan bagay ke nou pa renmen, kòmsi lè ou nèk rete ou moute vit, ou nèk moute blòk, ou nèk moute, ou met mòtye kòmsi ou koupe kominikasyon ansanm avèk nou. So, nou pa renmen sa. Nou plis renmen ke lè w rete la w ap tching, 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 tching. Sa ou dwe konnen. Bagay ou dwe konnen. Pandan w ap fè tout sa, tout bagay sa yo, ou pa nèk rete ou koupe l britalman. Ok? Ou ka koupe l peti a peti. Ou fè l peti a peti, peti a peti. Men si w nèk rete ou fè l britalman, kòmsi nou menm fi, nou pa renmen kòmsi lè nou manke de konfyans. Ou wè lè nou kòmsi nou kòmanse pèdi konfyans, nou kòmanse santi ke plas nou pa la, kòmsi nou ka tou ale nèt. Pandan se tan w ap bat pou fè ke nou menm pou nou pa pèdi w, nou ka tou ale nèt, ok? Sa ka tou fini nèt. Ou fè l peti a peti. Ou pa nèk rete ou fè l britalman. Ou antre de. Ou ap rale, rale, vini. Rale, vini. Pandan se tan ke ou nèk rete, ou pa ekri m maten an, men w ekri m a midi. Ok? Ou pa ekri m lannuit. Ou ekri m nan demen si Dye vle ankò. Èske ou konprann sa m di an? Ou pa nèk rete, ou fè tout jounen ou pa pale ansanm avè m. Mwen menm si m ekri w, ou jis meprize mesaj mwen. Non. M ekri w, ou ekri m. Kisa ou konnen, kisa ou bezwen konnen? Gen de moun pou l remake prezans ou, fòk ou pa la nan vi l pou l kapab rann kont ke kòman prezans ou te enpòtan pou li, fòk ou absan, ok? Ou pral sispann fè sa yo, ou pral sispann fè ti jès afektye sa yo, bèl, ba l ti love ou te konn ba li, ou pral sispann ba li yo, pou l kapab remake ke li manke yon bagay nan vi w, nan vi l, pou l kapab remake ke li manke yon bagay nan vi l, ke jan ke, pou l santi ke, pou l aprann konnen ke li pa ka viv san ou, ok? Se sa ke ou pral aprann li konnen ke li pa ka viv san ou. Paske gen de moun, se lè li pa nan vi w ankò, w aprann konn sa. Sa m ap di l ou a, m konnen, m fè yon eksperyans de sa. Se kòmsi, gen de moun se lè moun sa vin pa nan vi w ankò, ok? W ap vin konprann ke kòman moun sa te enpòtan pou ou, kòman ke ou te renmen moun sa, kòman ke ou pa t ap renmen pèdi moun sa. Men ou wè lè moun sa te la nan dèyè w tankou se yon chiklèt, li te obsede pa ou menm, kòmsi li te toujou la pou ou, toujou la, toujou la, toujou, toujou la pou ou, ou pa t, kòmsi ou pa t bay sa enpòtans, byen, ou pa t bay sa enpòtans, epi ou wè lè moun sa vin pa la, se lè moun sa vin pa nan vi w w ap rann kont ke ou te renmen moun sa. W ap di, oh, e pa m te renmen l, e pa l pa nan vi m ankò, sa ban m pwoblèm, kòmsi w ap wè ke lè sa ke ou pral vle rekipere moun sa. Kounye a, si l pa two ta pou ou, ok, paske gen de moun li two ta pou li. Si l pa two ta pou ou, lè sa ou pral eseye pou wè, pou w a rekipere moun sa. Lè w wè ke ou vin kòmanse kòmsi pa prezan nan vi l, lè l ap eseye rele w, ou pa pran apèl li, ok. Pandan tan sa yo ou menm, ou chache yon bagay pou w fè pou kapab okipe tan w, ale nan gymnase yo, al travay, fè yon bagay kòmsi pou pase tan w. pou pa gen tan pou li ankò. Lè l ap rele w, ou pa pran apèl li. Demen si Dye ve ou ekri l, apre demen si Dye ve ou pa ekri l. Jodi a l ka rele w la, ou fè tout jounen ou pa janm pran apèl li, ok? Ou vin pran apèl li jis dans la soirée, epi lè fini ou di l ou te okipe, sa fè ou pa t ka pran apèl li, ok? So, lè sa li pral aprann viv san ou, li pral rann kont kounye a la kòman viv san ou tèlman difisil, m garanti w li pap janm fè sa l te konn fè yo ankò. Jan l te konn rete endiferan, inyoran ansanm avèk ou menm yo, li pap fè yo ankò paske li vin eksperimante viv san ou, li vin eksperimante e absans ou nan vi l, l ap vin remake ke prezans ou, li pi renmen prezans ou, epi gen de bagay li pap fè ankò. So, se te videyo sa ke m te pote pou nou sou chanèl sa. M espere ke nou renmen videyo a. Bay videyo a yon like, kite yon kòmantè pou nou di m sa nou panse de videyo a, e al swiv mwen sou Instagram, pa ezite al swiv mwen sou Instagram, e abòne ansanm avè m, kite mesaj pou mwen, ekri m, epi di m sa nou panse, epi lè fini di m ki videyo nou ta renmen m lage pou nou, de kisa nou ta renmen m pale, kisa nou vle m fè.